Ou menm ki fin download yon dokiman, e mete dokiman an sou òdinatè w pou travay, oubyen ou bezwen pase dokiman an sou yon jump pou w kapab mete l sou òdinatè, paske ou konn poko gen driver pou òdinatè w aksepte koneksyon telefòn nan. Ebyen, men sa w pral bezwen fè. Ou pral bezwen itilize yon kab ki se kab OTG. Ou pral bezwen mete yon jump nan kab OTG a, yon jump ki gen kapasite pou l kenbe dokiman. Kab sa nan telefòn nan. Kounye a, ou pral travèse dokiman vin sou jump lan. Lè l monte, l ap di w li resevwa yon koneksyon OTG. Men a kondisyon, fòk telefòn sa se yon telefòn ki OTG. Depi telefòn an, n ap wè la, jump lan gen yon ti limyè ki l ap bay. Manager. USB, stockage wè li, stockage wè. Nan stockage telefòn nan ki se stockage entèn, ou ale nan download, kote ou te download dokiman ou te download lan. Kounye a n ap deplase. Mete sou, pase l tou, mete sou jump lan. Si m pa memwa telefòn nan, kareman, m ap di ke m p ap deplase l met sou memwa. Stokaj USB. E isi m ka deplase l mete nan nenpòt dokiman. M ka deplase. Li p ap ka deplase yon fichye ke tay li siperyè a 4 jiga. Sela ve di ke se sou konpitè an pou ke mwen menm mwen ka deplase l. Men si l te pi ba ke 4 jiga, mwen t ap ka deplase l. Nou wè rezon k fè l p ap ka deplase an, se pa vle di ke telefòn, men telefòn nan OTG e tout telefòn kapab itilize menm kab ti an OTG an, li gen yon kab OTG ki vin sòti yon pò USB, nou ka itilize souri sou telefòn sa, si toutfwa touch nou pa ta mache. Mèsi, babay, tchaw tchaw, yon lòt fwa nan yon lòt videyo. N ap rankontre, n ap pale plis. M te kontan fè ti tès OTG sa ansanm avè nou. Nou te gen avè nou Mèt Bato.